fè envansyon avèk vant mwen? Pa mesye a jete manje a. A pa m panse mwen se mesye, men mesye a jete manje a wi. Menm fouchèt la wi mesye a jete. Lady oh, lady oh, lady oh, m pèdi nèg mwen pitit. Sa w di m la a? Hey, ban m zen pitit. Non pa bezwen zen paske se yon manje m fè pou li, li jete m. Ata fouchèt la mesye a jete. Bonsoir chérie. Bonsoir chérie. Bon lòt kreyasyon? Bon lòt kreyasyon, va t'asseoir. Va t'asseoir ankò paske mwen m bezwen konn sa k fè fouchèt pa ka ret nan kay la. Yep. Chérie. Ey, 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 ban m di w, jodi a m pa pral nan dray. M pa pral pase rad, m pa pral nan dray, pa gen meeting jodi a. M ap ret la, devan w pou fin manje tout. Men se pou m di w manje a bon chérie. Bon zen. E sa m ta pral di w wi la? M fè fanm sezi. E sa m ap di w. Waw. E mwen k fè l. E mwen, non e mwen k fè l. Gen fritay factory ladan l, but e mwen k brase l. Ou konprann?